Najèz olenpik Naromi Grand Pierre ki te pale avèk nou depi eta Florid e tankou nou te di l, se premye fi ki janm reprezante Ayiti nan natasyon lè l te patisipe nan Je Zolenpik 2016 yo nan Rio de Janeiro. Nou nan Washington DC, donk se pa pa nostalji, men jodi a nou chwazi emèt nan Washington DC. Aktyalite a konsènan peyi Dayiti, jodi 20 me 2020 an, sou demand Misyon Pèmanan Ayiti a, Konsèy Pèmanan Òganizasyon Eta Ameriken, OEA, reyalize yon seyans ekstraòdinè virtyèl pou akeyi minis afè etranjè e dè kilt peyi Dayiti a, Doktè Claude Joseph, ki li menm fè yon prezantasyon sou plan gouvènman ayisyen an genyen pou konbat pandemi kowonaviris la. Doktè Claude Joseph. Monsieur le Président, au regard de cette responsabilité commune que je viens d'évoquer, le président de la République d'Haïti et le gouvernement haïtien se félicitent de prendre les mesures que nous croyons nécessaires en vue de faire face au Covid-19. En termes de mesures importantes, nous avons déclaré très tôt l'état d'urgence sanitaire dans le pays et avons pris toutes les décisions visant à faire appliquer un ensemble de recommandations sur le territoire national. Ces mesures consistent notamment à respecter la distanciation sociale, à se laver les mains régulièrement et à porter des masques de protection. Elles comprennent également depuis bientôt 3 mois la restriction des mouvements, la fermeture des frontières, la fermeture des écoles, des crèches et universités, la promotion des mesures barrières, des tests pour cas symptomatiques, la prise en charge des maladies, des malades, la collaboration avec l'OPS, l'OMS, mais aussi des mesures sociales pour aider la population à faire face aux conséquences désastreuses de la pandémie. En ma qualité également de ministre des cultes, j'ai mis en place une vaste campagne de sensibilisation avec tous les leaders religieux de toutes les confessions du pays. Et j'ai personnellement veillé à ce que dans certaines régions reculées du pays, les cultes soient dotés de matériel de protection comme les masques. Cependant, Haïti demeure encore l'un des pays les plus vulnérables de la région, même si la gestion gouvernementale a permis de limiter, autant que faire se peut, la propagation du virus. Monsieur le Président, nous nous félicitons du dialogue de haut niveau entre Haïti et la République dominicaine. Dialogue ayant pour objectif de conjuguer nos efforts autour de la nécessité de contrôler la pandémie sur l'île. Hier, le président Moïse et son homologue Medina de la République voisine se sont entretenus sur ce sujet. C'est une bonne chose que les deux pays s'entendent à travailler ensemble au niveau les plus élevés de leur État respectif. Je suis moi-même engagé dans un dialogue fructueux avec mon homologue de la République sœur, pour qu'ensemble, nous continuions à chercher les meilleures solutions au profit de nos deux peuples de l'île. Depi premye avril pou rive jis 30 jen, Ayiti ap asire prezidans Konsèy Pèmanan OEA. E se konsa anbasadè Léon Charles, ki reprezantan pèmanan Ayiti oprè Òganizasyon Eta Ameriken yo, enben l prezide reyinyon jodi a, l ap bay presizyon sou reyinyon sa ki dewoule jodi a de fason virtyèl. Si n ap pale reyinyon de OEA, nou genyen Konsèy Pèmanan reyini 2 fwa nan mwa a, lè premye vandredi, premye mèkredi di mwa, dènye, twazyèm mèkredi di mwa. Se reyinyon regilyè. Men dèfwa, a la demann di peyi, yo fè de rankont, de reyinyon ekstraòdinè, espesyal. Jodi a, sou demann Misyon Pèmanant Dayiti, nou te envite notre chancelier, le doktè Claude Joseph, pou l vin fè yon prezantasyon devan Konsèy Pèmanan an, ki konsantre sou mezi gouvènman Ayiti, gouvènman nou an pran pou redui enpak pandemi an ann Ayiti. Se sa l te vin fè. Epi li prezante tou bezwen yo, men defi yo, men bezwen yo, men defisyans yo, pou wè nan ki mezi OEA, atravè OEA, nou ka kreye yon platfòm pou Ayiti ka benefisye de apui li ka jwenn pou ranfòse enfrastrikti de sante l. Donk, li te la pandan 2 zè tan, li fè yon prezantasyon e peyi yo reyaji. Se kankou travay prezansyèl lan, li pa retire anyen nan travay ki konn fèt deja. Nou sonje nan yon entèvansyon ou te pale de kreyativite e inovasyon nan kad lit pou konbat pandemi kowonaviris la o nivo rejyonal. Ki kote nou ye jodi a pa rapò ak pandemi an? Kreyativite e inovasyon, m te itilize 2 mo sa yo lè m t ap pran asire prezidans la. En situation de crise, il faut des décisions spéciales. Konsèy pèmanan se sitou konsantre sou sitiyasyon politik, an pati ekonomik. Kounye a, nou oblije fè tèt nou travay antanke lidè nan rejyon an pou nou wè nan ki fason nou ka ranfòse rezilyans peyi yo, sa di kapasite peyi yo pou yo fè fas a kriz yo. Nou nan Karayib la, an plis de menas pèmanan chak ane nou genyen katastwòf natirèl yo reprezante, men kounye a nou genyen pandemi sa, ou pa konn ki dega l pral fè. Donk lide se te wè, nou soti de kad òdinè lan pou wè kote nou ka jwenn mwayen anndan rejyon an pou ede yon peyi kankou Bahamas. Bahamas ki bokou plis ekspoze ke Ayiti akoz de jan l fèt lan nan ti il yo. E ki sot viktim. Ki sot viktim. Bahamas ta pral òganize konsèy pèmanan, l oblije fè retrè akoz de sitiyasyon an. Donk, se pa Bahamas sèlman, peyi de Lamerik Latin yo frape tou. E tout peyi nan rejyon an, Brezil, se youn nan peyi ki frape. Ayiti frape mwens, men nou pè akoz, an atandan. Paske les perspectives sont sombres. Jisteman, men, gon patikilarite Ayiti, moun yo, gouvènman an pran dispozisyon, ou santi ke nou poko rive nan pik lan, men nou n ap espere ke nou pa genyen anpil moun ki frape, men gen de dispozisyon ki pran. Se sa k fè gen yon pwopagann k ap fèt, gen yon kanpay de sansibilizasyon pou ankouraje moun yo konprann ke kovid 19 la serye, fòk nou pran dispozisyon pou l pa frape nou. Men, an tèm de mezi espesyal, peyi yo voye, OEA, nou menm antanke Konsèy Pèmanan, prezidan Konsèy Pèmanan, nou mande chak peyi soumèt dispozisyon ke yo pran e bezwen yo. Epi wè atravè la Banque Interaméricaine de Développement, atravè lòt òganizasyon finansyè entènasyonal ki baze a Washington, epi nou soumèt pwojè yo bay sekretè jeneral la, ki politikman, ki reprezante òganizasyon an, epi gen anpil rankont ki fèt avèk Bank Mondyal, FMI, avèk OPS, OPS se l'Organisation Panaméricaine de la Santé ki nan rejyon an, wè ki sa n ka jwenn premyèman nan materyèl ke yo bezwen, dezyèmman nan apui teknik pou fòme moun yo, pou yo kapab, paske la minis la mansyone l, Piske n pa ka rankontre, itilize zouti entènèt lan, zouti e mezi nouvèl teknik yo pou n kapab bay, fè plis prevansyon epi fè tèt nou travay pou nou wè kòman nou ka atenn moun yo. Donk se sa n ap fè antan nou resevwa mezi yo, soumèt yo bay sekretè jeneral lan, E gen de rankont ki fèt pou sansibilize òganizasyon entènasyonal lan, ki pa, si peyi a gen dèt, swa fè yon ti kanpe sou pèman yo, oubyen anile l o bezwen si peyi a vle sa, epi idantifye dòt mwayen pou kapab akonpanye peyi yo dirèkteman. N ap antre kounye a nan peyi Dayiti avèk yon mizajou sou pandemi kowonaviris la nan peyi Dayiti. Total ka konfime 596. Masiado Vilmé ap di nou plis. Bonswa Masiado. Bonswa Jacquelin, nou salye zanmi Lavwadlamerik yo. 63 nouvo moun teste pozitif ak yon nouvo ka lanmò kovid 19 la, mete bilan maladi an pou kounye a isit ann Ayiti a 596 enfekte, kote 22 ladan yo mouri, 21 lòt geri, selon dènye chif Ministè Sante Piblik ak Popilasyon pibliye ayè madi 19 me a. Fòk nou di w pami nouvo ka enfekte yo, genyen 3 medsen rezidan Lopital Inivèsite Leta Dayiti, yo rele tou Lopital Jeneral. Yon enfòmasyon Jean Dolores Lajoie doktè nan lopital piblik la pataje. Genyen doktè Jessie Colimon Adrien, direktris medikal Lopital Inivèsite Leta, ki tou pwofite fè konnen tout blòk operatwa ak matènite lopital la fèmen pou kounya. Epi pou konbat maladi kowonaviris lan ki nan dènye jou yo ap pran yon lòt vitès, Prezidan Repiblik la Jovenel Moïse nan yon echanj li te genyen ak omològ li Prezidan Madagaskar a Mesye Andry Rajoelina atravè videyo konferans, ladan tout manm selil syantifik gouvènman 2 peyi yo te patisipe tou, Mesye Moïse mande Prezidan Rajoelina pataje ak pèp ayisyen remèd mirak ki fèt nan peyi Madagaskar e ki pote non Covid òganik yo fè konnen ki trete maladi kovid 19 la. Prezidan malgach la pwomèt pou li voye echantiyon kovid òganik la nan peyi Dayiti, daprè sa prezidan ayisyen an pibliye sou kont Twitter li. Toujou nan sa ki gen pou wè ak kriz kowonaviris lan, 43 532 moun ta dwe gentan benefisye lajan kach gouvènman an deside bay kèk fanmi nan kad kriz sanitè peyi a ap konnen la, daprè yon sikilè ajans leta pase pou fè don mete deyò. Konpayi an fè konnen twazyèm lis sila bay 75 608 moun ki deja jwenn lajan pa yo, sou 1 500 000 fanmi administrasyon Moïse Jouthe la prevwa ede atravè pwogram lajan kach la. Lòt nouvèl Jacquelin Belizaire moun yo pa rive idantifye mete dife nan plizyè plaj prive ki nan rantre nò kapital peyi an, pi presizeman nan Monri, maten mèkredi 20 me a. Nouvèl yo fè konnen aksyon sila poze aprè moun ak zam touye ak bal yon abitan nan zòn nan. Pou fini, n ap di w nan yon korespondans pakè tribinal sivil premye enstans Pòtoprens voye bay direksyon jeneral imigrasyon ak emigrasyon nan dat 14 me pase a, nou aprann sibtiti komisè gouvènman tribinal sivil premye enstans Pòtoprens lan mèt Gumel Nicolas pase lòd pou anpeche kowòdonatris sendika polis nasyonal la Yanick Joseph kite peyi a, Jacquelin Belizaire. Toujou konsènan dosye pandemi kowonaviris la nan peyi Dayiti, gouvènman kontinye ap miltipliye demach avèk aksyon pou konbat pandemi kowonaviris la. Sepandan gen kèk sektè nan vi nasyonal la ki pa dakò jan gouvènman an, jan eta santral la ap jere pandemi kowonaviris la. E gen kèk pèsonalite menm ki pa dakò. Notamman gen direktè egzekitif Rezo Nasyonal Defans Dwa Moun an, rnddh, Pierre Esperance, enben li pa dakò ak kesyon kouvrefe a. Yon repòtaj Renan Toussaint depi Pòtoprens, nan peyi Dayiti. Arete tout moun ke dat e moman lè a pase. Piske lè a pase nou oblije. Nou mete yo lan komisarya ki pli pwòch la kòm mwen di w. Epi demen maten yo pral lakay yo wi. Men fò n arete yo. Pral gen dòt mezi k ap vini. Lè sa a, mezi yo kapab pli di. Se pa rayi n rayi moun yo non. Okontrè, nou pa vle moun yo ret nan lari a. Piske le gouvèneman li pase yon lòd. Se 8 è. Bon, nou menm ki nan lari a, nou bay jiska 8 è 30. Se minis enteryè ak kolektivite tèritoryal yo, Odin Fils Bernadel sou mezi yo adopte o nivo gouvènman pou fè respekte kouvrefe an relatif ak kovid 19 la kote chak wikenn atravè yon tchèkpwent yo arete epi bay tout moun yo jwenn k ap sikile aprè 8 è di swa kontravansyon. Yon demach Pierre Espérance ki se responsab Rezo Nasyonal Defans Dwa Moun yo, rnddh, di ki ilegal. Jodi a la Ayiti nan yon eta dijans pa rapò avèk kovid 19 la, otorite yo ap transfòme eta dijans lan pwogresivman a yon eta de syèj. E la li ekstrèmman grav. Depi w rive nan eta de syèj, ou pèdi tout dwa ke w genyen. Pa egzanp, lè otorite lapolis ap rete yon sitwayen nan lari aprè 8 è di swa, aprè lè kouvrefe a, y ap ba l yon kontravansyon. Moun yo pa komèt yon enfraksyon. Ou pa ka bay yon kontravansyon. Ou ka blame moun nan, ou te gen dwa kenbe li pandan 15 minit, 20 minit, konsa pou ou retni li. E, men ou pa kapab, paske se, lè w ap bay yon kontravansyon, sa vle di se yon enfraksyon. Men fòk ou gen yon tèks de lwa ki di w, e, men ki enfraksyon li ye. E lè yo di w enfraksyon sa, men kisa w gen pou peye pou li. Pa egzanp, si w ale nan kòd de la wout la, kòd la wout la, ou p ap janm jwenn yon enfraksyon pou kouvrefe. Ou wè, ou p ap janm jwenn yon sanksyon, ke w dwe peye pou yon kouvrefe. Pierre Espérance ankouraje otorite konpetant yo pou akonpanye popilasyon an nan moman konfinman an epi kontinye kanpay sansiblizasyon kont kovid 19 lan de preferans. Sa yo te dwe fè nan kad kovid 19 la, tout mezi ke yo te pran yo, se yon kanpay de sansibilizasyon. Paske maladi sa, viris sa ki nan peyi a, nou kwè li enpòtan pou sitwayen yo respekte konsiy yo bay yo tout mezi de prekosyon, eksetera, e mezi ke Leta pran pou Leta mete lòt mezi dakonpayman. Men, se menm Leta sa a, pa egzanp, mwen m pa dakò avèk kouvrefe a, men m respekte l. Men m sòti lè m vle depi m bezwen. Paske lè m bezwen m sòti, e se yon dwa ke m gen pou m sòti, m ap sòti. Ou wè m sòti. E sa pou yo, e pa egzanp, si w gade, nan o nivo de kat didantifikasyon nasyonal la, ou wè tout biwo ONI yo, y ap fonksyone, y ap fè kat pou moun yo, moun sou moun. Yo pa fèmen biwo sa yo. Kovid 19 lan, n ap raple, deja touye plis pase 20 moun nan peyi Dayiti, daprè dènye chif otorite sanitè yo kominike. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Mèsi Renan Toussaint, mezanmi tankou nou wèl granmoun pa jwe, atansyon pa kapon, mèt kò veye kò, sa vle di mezanmi pran tout prekosyon. Marie Margaret Fortuné prezante yè madi a yon bilan de 4 an l pase nan tèt enstitisyon an. Ann swiv. Mwen lanse lòt pwodui sou lòt domèn. Mwen fè sa pandan katran, avèk anpil estrateji, anpil detèminasyon, avèk serenite. Paske lè ou pran frap sa yo, fòk ou gen ren pou kanpe devan bandi. Fòk mwen di nou se kouraj ak volonte m ki fè nou te ka sòti finalman tout aktivite sa yo, pote èd bay viktim yo nan siklòn Matthew, fè loto 90, tiraj loto manmi, boul madigra, Nwèl timoun, premye avèk dezyèm edisyon. Yon gwo evènman nou te ka fè lan premye me 2019, se te premye fwa nan peyi an te gen yon festival ki te rele Festival Aza. Festival Aza sa, se yon evènman ki ta dwe fèt chak ane, jan nou te konnen l lan, pandemi an bloke aktivite sa pou ane sa. Pi gwo satisfaksyon mwen, se entènèt nou enstale lan lise yo ak lekòl nasyonal yo lan plizyè depatman, tankou lise Philippe Guerrier Okay, lise Tousen, lise Faustin Soulouque lan Peti Gwav, e pou nou entènot yo, telespektatè, telespektatris, oditè, oditris yo, m ap di yo ke gen de depatman ki prè, nan depatman Nòdès avèk Wo Plato, avèk Ba Plato Santral, men n ap tann epidemi an ki ap ranple, k ap, ki rantre de plen fwè nan peyi an, pou n kapab kontinye fè travay sa avèk moun ki pi fèb yo, paske lè w pale de lekòl nasyonal, w pale de lise, se moun ki pi fèb yo. Lotri an pa dwe okenn anplwaye yon goud jodi an, apa de mwad me a byen sur. Se gras ak lajan otorizasyon tenansye yo. Bravo pou yo! Pandan n ap ankouraje tenansye ki poko an règ mache kontre ak lotri an pou nou kontinye fè travay lan jan lalwa mande l. Responsab nan Leta ann Ayiti se pa yon bagay ki fasil. Se vre m pran kouraj mwen m di enpe nan sa m viv. Men fò m di moun yo mwen pa di tout verite a. Nou pa di tout verite a paske nou responsab, nou konprann ke menm jan yo te blese nou, nou, yo ka blese tou. Nou pa la pou n blese pyès moun. Nou swete ke avèk sitiyasyon difisil, avèk pwoblèm ke peyi ap fè fas, li lè pou nou fè inite, pou n avanse nan lapè e nan respè chak grenn moun. Marie Margaret Fortuné se direktè Lotri Leta ayisyen an e li t ap eksplike kisa ke l fè pandan katran ke l te pase nan tèt enstitisyon sa. Mezanmi nou rive kounye a nan ribrik espesyal la, n ap raple ke lendi nou te akeyi Doktè Reginald Boulos ki se lidè MTV, Mouvman Twazyèm Vwa nan peyi Dayiti e nan madi nou te akeyi ekonomis e jounalis Roosevelt Jean François ki te pale avèk nou depi Florid. E jodi a ankò nou pral nan Florid.